Ann poze nou paske l konn toujou vini e li toujou vin pita. Kou premye janvye misye fè m mennen n kot Ti Mari anba achte yon soup. Misye pa janm peye. Bon, e kote nou pran? E kote nou pran? Non, misye sanwont menn. Misye sanwont. Ou pa vle peye dèt ou non, frè m. Pase w. W achte mango pou mwen la, ou pa janm peye. Karma pase nan kanta a misye menn pou zafè l vin peye li menn. Pandansetan, pandan misye avè m talè a la, pandan misye avè m talè a la, gon moun ki rele misye, m wè l di l yon pawòl nan zòrèy wi, men l genlè panse ke l pa konprann. E di misye bouch ou santi wi. E pa sa monchè. Oh, genlè pa mal. Ah, mesye, mesye, mesye. Oh, sa k gen la, sa k gen la, sa k gen la. Nou pa wè menm nan baz. Wè, yo di konsa ane a chanje, Ayisyen ap vin mwens soumoun, dèlè pi soumoun y ap vin pi soumoun. E misye genlè ougan mesye, e pa misye mare tèt li avèk yon bagay. M sot anlè a la, fè mat. Lè m te di m konsa m ap vini, m pral wè manman m nan. Ya, fè mat. M ap desann. Ou konnen m byen fre, ti bagay mwen sou mwen byen fre, ti chèn mwen nan kou m. M ap bay, kounye a la kareman yon fanm pèmèt mwen, li di m, m wè fanm nan nan lari a, li di m konsa, li kanpe m. Paske kèk enfòmasyon l ap mande m, li di konsa, o salut ti cheri. M di a wi, o m wè w bèl ti gason byen kanpe, byen anfòm. Kisa w di? O, èske m ka kouche w pou yon bwat cornflakes? O, o, o! Fanm nan pèmèt la vin. Li pa fasil menn. Li pa fasil. Li pa fasil. Vòlè nan li pa fasil. Pou yon bwat cornflakes. Cornflakes. Fanm nan bay. O, manzè pran nou pou ti grangou monchè, pou ti grangou menn. Pou ti grangou monchè. Li ta ba w kòb menn. Mezanmi. Ou konn manje ka manzè? Men se yon 1000 goud menm. Se yon 1000 goud li ta ban mwen. Omwen, nou pa vle mesye. Se yon 1000 goud li ta ban mwen, omwen. Li ta, m t ap bagay mesye. E sa m ap di nou an? Kaka voye!